Ke moun itilize w kont moun, itilize w kont moun. Ou pwoblèm, se kretyen w ye. Kite m ouvri yon fenèt, m ap fèmen l rapid. N'oublie pas, c'est mon dernier message pour cette série. Kòman pwoblèm kretyen rezoud? Jezikri bay klasik la nan Matye chapitre 18. Li di, si ton frère a péché, di w, men non, se paske lè n ap fè Bib, m pa konn kòman n fè l. A remake nan elan tèks sa, yo di, celui qui pèche est encore ton frère. Tit la pa tonbe. Li di, si ton frère a péché contre toi. Donc, le premier conseil ou le premier mouvement, ou la première démarche. La première démarche est personnelle. Va auprès de ton frère. S'il t'écoute, tu as gagné ton frère. Maintenant, s'il ne t'écoute pas, maintenant, la deuxième démarche est restreinte, est limitée. Pran avè w deux ou trois personnes. Se sa k fè yo di, le chiffre 2, c'est le chiffre du témoignage. Si l pa tande deux ou trois personnes, li di w rele l devan legliz. Legliz, wi, li di. Ou pa ka rele l devan ansanm de parèy. Se di rele l devan les membres de l'église, les membres baptisés. Paske li di devan legliz. Sa m ap di a frè Jason konnen l byen paske l fè eklezyoloji. Devan legliz, les membres baptisés, nan reyinyon dafè. Mentnan, si l pa tande legliz, yo pa di w mete l deyò legliz la paske legliz la pa pou ou, e pa ou te mouri pou li. Yo di w konsidere l kòm yon payen. Kòm payen pa chante legliz, pa ba l chante. Kòm payen pa preche legliz, pa ba l preche. Kòm payen pa temwaye legliz, pa ba l temwaye. Kòm payen pa li Bib legliz, pa ba l li. Kòm payen pa nan koral legliz, retire l nan koral la. Men pa mete l deyò, kite l legliz la jiskaske m konvenk li pa pawòl mwen. Men jodi a, gen pastè tèlman anraje pou l kanpe l di w fidèl, li livre nanm ni. Li mete l deyò. Sou lèzond. Ou gaspiye yon pèsonalite. Ou gaspiye yon moun, se kòmsi se ou k t al lakwa. Kòmsi, poutèt moun nan fidèl lakay ou pran l kòm esklav ou. Ou di pou l file yon fi anndan legliz la, fò l vin jwenn ou. E ou l ap file a. Ou pa di pou l vin mande w konsèy non. Se ou ki pou ba l dwa. Sa vle di, otomatikman ou kretyen, ou esklav. Sa pa t janm konsa. Sa tèlman pa t janm konsa, Jezi a mesye yo, mesye yo konnen yo pa esklav Jezi. Non, se yon sèvis yo vin bay. Au bénéfice de lè âme. M vin sèvi w pou benefis nanm mwen. Ceci étant dit, Pyè rive yon kote, lè l wè Jezi se mirak l ap plede fè, li di, Seigneur, nous t'avons tout quitté et nous t'avons suivi. Qu'en est-il de nous? Donk, paske w ap pastore moun nan, fò w respekte l, paske se moun li ye wi. E pa paske w pastè l pou kont non, ou gen dwa de vi sou li, ou ta, e ou t al lakwa. Paske si moun nan pa mache legliz ou l pa sove. Anben bon, si l pa mache legliz ou di l pa sove, bon legliz ou a dyabolik. E se mesye sa yo ba tèt yo tit pou fè moun pè yo. Yo rele tèt yo bishop, apot. Yo rele tèt yo pwofèt pou fè moun pè yo. Mwen m pa pè nou. Rat konnen, chat konnen, barik mare ap ret la. Depi w te vin legliz, nou tout gon move pase. Depi w vin legliz, nou tout gon grenn zanno kawo fèb. Se gras ki fè nou. N ap preche sou gras, n ap chante sou gras, n ap dòmi sou gras, n ap leve sou gras. Se gras! Pa ranse a moun, se gras. Sispann betize ak karaktè moun, se gras. E se sa pou anseye fidèl la, se la crainte de Dieu pou anseye l. Pou konprann, pou di l se gras k ap mennen l nan syèl. Se gras ki mete l kanpe. Se gras ki fè sa l ye a. Se pa li menm, se pa efò pèsonèl li. Pou di l mwen menm ki pastè a, se gras Bondye fè m. Pa gen toupwisan nan levanjil. Pa gen pap pwotestan. Levanjil se yon prensip de gras. Chache moun kote w la di l gras. Fè yon bri nan tèt li di l gras. Anbrase li di l gras. Lonje dwèt nan machwè l di l gras. Kanpe sou pye w, ba l akolad di l gras. Fè yon bri nan tèt li di l gras. Non, non, manyen mari w, manyen madanm ou, manyen zanmi w, di l gras. Donk ou pa ka atake tout moun, se sèl ou menm ki bon. Si se sèl ou menm ki bon, se pou sèl ou menm Jezi te mouri. Se ou k pi bon pastè, se fidèl ou t pi bon fidèl, bon ou manti. M te manti w aswè a, ou manti. Eli avè sèt pretansyon, se sèl li kòm pwofèt ki poko flechi jenou l. Bondye di Eli gen 7000 ou pa konnen. Gen moun ou pa konnen frè m t ap sèvi Bondye. Gen de sèvitè k fè sakrifis, gen de jèn fi k fè sakrifis pou yo sèvi Bondye, pou yo kenbe etanda levanjil la. Gen predikatè ki bay vi l pou l sèvi Bondye. Li pa ka sèl ou menm. On gras Bondye. Bon, gen jan w lèd. Gen jan w lèd. Se pa Bondye ki te pran w mete w sou moun. Ou gen jan w lèd. Gen jan w sanble a baka. Se pa Bondye ki te pran w. Bondye ki fè w gras. Gen jan w kanpe. Nou mal kwali. Se Bondye ki fè w gras. Gen jan w kwochi, se Bondye ki fè w gras. Se yon gras Bondye fè. Gade di gras. Nou san mizèrikòd, nou san.